hey, hey, hey. Sa w wè? Ki zafè w te di w la? Ou gen 2 jou ou pa vle bay verite a vre. Jodi a la, lanmò ou lavi. M pa konprann, sa m wè la? M pa konprann, sa m wè la? Mache, mache. Kote la? Oh, hey. Sa w tap sa avè l? E pa anyen. Tande, ban m di w sa trè byen. Tande. Mwen anvi fimen fiman m, m ap chache w anndan, manman w pa la, Sika pa la, se lè sa w te fè ti bèl la pou ou. Ah, ou men, ou. Men ti fi w la, talè w a tande lanse non pou jèn ti gason. Sa. Ak yon ti nèg ki te ye. Sa piti a m bay la pran ak yon ti nèg anba. Men li sa se son verite k ap pale. Men li, men li. On vakabon kò wi menn. Kòman w vakabon an? Se pa sa k solisyon. Sa pou m di konsa vyolans m avè l lakay la la. La sa k solisyon an? Non se pa sa k solisyon an. Wè m ri w. Wè m ri w. Ou se pou ri m menm. Sa pa solisyon an. Ou prepare pou mwen? M ap tann ou tou. Ebyen mwen vin ak yon nèg m nan tou m pa wè sa. Non men sa w di la? Ou tande sa m di a? Sa w di la, nèg w la? Wi. Kòman nèg w la? Kòman nèg w la? Kòman nèg w la? Nèg w la? Kòman nèg w la? Nèg w la? W ap fin avè l pou wè. Ou pa tande sa m di a? My honey. Ou mwen renmen. Baby, I love you. Baby, I love you. Dans tes bras, tu m'as serré, mon cœur s'arrête de battre. Tu n'aurais dans quelle contrée tu allais combattre. Je suis plus de mes pas laissé. Mon cœur et mes sentiments sont venus te chercher. Parce que je n'ai que toi au monde. Toi qui m'as fait connu le vrai chemin de l'amour. Je n'ai que toi au monde. C'est à toi mon cœur s'attache. Et c'est en toi mon esprit se cache. Vire, vire, vire. Wè si w gen malè. Wè si w gen malè. Ou ta di manman w sa oubyen Sika sa. Bon, ki koz sa? Tanm ki bagay? Tanm, tanm, tanm. Wi. Wè si w gen malè. Ou ta di manman w sa oubyen Sika sa. M ap di. Baby, je t'appartiens parce que tu venais du ciel, t'es os de mes os et chair de ma chair. Toi que ton père et ta mère t'ont mis au monde pour me donner le pouvoir d'amour. Chak fwa m wè w, m anvi manje w tankou kann. Ou se sèl fanm ki fè m anvi. Lè w manyen m ou fè m nan paradi. Se rezon sa k fè m fou pou ou. J'ai planté des images et je joue avec tes yeux. Quand tu n'es pas là, j'éclaire la nuit. Je m'aime comme les nuages. L'amour que j'ai pour toi ne fasse jamais, jamais, baby. Baby, I love you. Baby, I love you. You are my only love, my love, baby, I need you. Se ou mwen renmen. Baby, I love you. Baby, I love you. You ansanm avè w, ba ou ti konsèy. Paske lè nou chita, nou twò di ansanm avè w pa twò bon. E te gen yon lè k pase, kote m t ap chita fè pou yon ti gason, se yon bredjenn, yon vye vagabon ki di, yo men, sa k gen la menm? Bon. E sa se yon reyalite. E nou gen Sika ki nan laj pou ka gen mennaj, bon, pa twò. Sika, ou se yon timoun. Konsèy ke m ap ba w, ou poko nan laj pou gen mennaj. Se vre ke gen yon rèv te pase, rèv ki pase a, avèk yon ti vakabon, men pa gen lòt, pa gen moun ka fè erè. E Bondye sèlman ki pafè, ki pa janm fè erè. Bon, e nou jis bay vag. Lè w gade Sika kounye a ki nan yon laj ki ka gen mennaj, tout sa, e Sika ankò, bon. Pou mye di w cheri, e yè lè w te soti a, avan yè m kwè, wi avan yè lè w te soti a, bon mwen m te soti tou, e m wè Sika avèk yon patnè. Ah bon? E Patouchka te la tou wi. Mwen menm papi. Kiyès ki te bay otorizasyon ale nan plaj Gaston? Lè w t soti a, m te al travay, m te wè m t al travay. Yo, ban m di w. Èske se ou ki te bay yo otorizasyon? Non, m pa t bay otorizasyon non, yo konnen lè n ap antre. Yo soti. Men moun nan. Kisa? Jan w wè li la. M fè w Ki moun sa ye la, Sika? Zanmi m, manmi. Zanmi? Ki tip de zanmi? Bon, m di se zanmi m. Ou se zanmi w. Kòmsi, Sika, pou jan m ap peye lekòl chè pou ou, m ap travay di pou m okipe nou, moun sa ou chwazi kòm zanmi? On dwèt kanni ankò! Kòman dwèt kanni an? Lanmou pa gen baryè, papi. Wi, lanmou pa gen baryè, men e pa edikasyon fè bon non. Kòman sa? Ki lanmou sa ye la? Bon nou fin fè vi nou, ale na pwale, mwen se vini map vini. Kòman pou m pa fè vi m nan? Ak moun sa, se moun sa w chwazi pou fè vi? Kòman moun sa manmi, lanmou pa gen baryè. Sika, pou jan m travay di depi nou timoun, papa nou abandone nou nan men m, m ap travay, m ap redi di pou m peye lekòl pou nou, kounye a se moun sa pou m pran kòm zanmi? Men Sa m wè la? Ban m di w yon ti bagay tou. Sa w ap di m pa ka enpeche m fè mennaj tou non. Imajine w, ou gen vi pa w. M deja pèdi kòb mwen an deja. Sa jan sa ye a, Sika, w ap oblije mennen nèg la nan kay la pou mwen. Nan ki kay? Ebyen se sa pou l ye ti dat sa. Nan ki kay? Nan ki kay l ap vini eta moun sa mwen ye la? Non mesye sa p ap vini nan kay mwen. Ebyen m ap ba w kay ou. Oh, kòman w bay kay la? Tann tande, w ap pale konsa konsa. Tann men ni. Se granmoun yo ye, se tou nòmal yo nan lè. Fon silans. Kòman w ap pale konsa? Patouchka ansent. Mwen renmen mesye a. Tande. Ki mesye? Ki mesye? Mwen jwenn madanm. Fon silans, tande, tande, tande. Tande, w ap pale. Vye vòlè sa mwen montre m la. A tou fè sa. Pa pale mal de mesye sa, pa pale mal de mesye sa non manmi. Bon m di w, Patouchka ansent pou yon vagabon, kounye a ou menm ou pran yon lòt vagabon konsa. Sa k pou di w se pa yon bandi li ye vre? Kòman bandi a? Enben ok dakò, pa gen pwoblèm. Mwen Gaston, Nou pa janm pa konnen nou menm. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen fin ak mesye a. Degaje w, degaje w, sou kontan. Mwen m pa konn anyen. Ok dakò. Bon m di w, mwen ti sa m di w la se tifi n ap leve. So w ap vin ak mesye a, m ap chape avèk mesye a. Men a kondisyon ke fò mesye a pran tout prensip yo ke n ap bay la. Prensip 1, prensip 2, prensip 3, jiska prensip 10. Li pa kapab sika, kòm ou di wè vin mesye a, ou ka tou al ak mesye a. Non, pandan tan ye a, ale ou ale ak mesye a, e ka son lòt kote ou ale wi, ou al pi byen viv. Non, li pap janm tounen la ankò. L ap tou bliye kay sa. L ap tou bliye kay sa. Ou pa konn di w, ou ka ale, son lòt kote w ap voye w. Pa fè yon lòt kote. Paske sa pa konnen ou pa voye la. M pa konnen. Ou pa konnen? Sonje, è ansent ankò wa wè sa fè w. Depi ou konnen è yo. Fini, fini ak nou, fini, fini ak nou, fini. Mwen m pa ka konprann granmoun sa yo. Kilè m te tonbe ansent la pou tèt cho pa t ap dakò. Ap fè pakèt pale anpil nan tèt a moun. Kòm tou lavi depi pa vini la yo pa resevwa byen la cheri m nan. Y ap leve yon bon maten pou sa yo pa wè m nan kay a yo a. San m pa reponn, san m nan goumen pa konnen. Konnen yo pa konnen m. Genlè konnen se pa Jouska m ye. M fè w eskiz. So, se vre ke gen yon erè ki pase, m panse ke ka gen erè nan sa, men sa pa pou di ke nou pa. kontinye ti bagay nou an. So, just relax ou, ou se madanm mwen. Èske Bondye te kreye fanm pou l sèvi gason kòm kochon l ye? Mwen menm Vèjelèn mwen konn kisa m ye. Koz doulè yon fanm, se doulè tout lòt fanm. Renmen yon nonm sa pa vle di pou l boule menm nonm nan. Mwen sa vle pase ti tandrès yo se kalòt tout pye. Kòman w ye la madanm? M pa m la, e ou menm? Anfòm cheri. E ou Patchou, kòman w santi w kounye a? Ou anfòm? Ou konnen pitit Gaston te fè m wont, e sa k fè m pa tounen lakay ou ankò. Patchou te di m sa wi. Sa fè m pa vin ankò. E Patchou sa w ap mete sou ou la, ti bout chip sa. Timoun ou ye. Lavi mitè. Ah ok. Ou konn poukisa m rele nou la medam? Se Bèlin ki vini kote m ki ban m kenbe yon kat memwa. Depi aprè se jou m pa janm wè Bèlin. Mwen m pa konn anyen de fi sa. Sa w gen avè l? Yon frekant fi sa e malandren ansanm avè l. Men ou konnen Bèlin p ap dakò pou moun ap di l vye bagay pou l pa reponn. Ah, m pa t gen ansanm avèk fi a non. Li pa lòt moun li renmen la, li lakay la, li pa lòt moun li renmen se Gaston li renmen. Oh, Gaston? Wi. Ebyen se pou rezon sa li t ap met ti rad kout yo. Li t ap chame Gaston. E pa vre, pa okipe Sika. Se pa vre, sa w ap di la? Bon mwen ak de grenn janm la li tou fè yon sekrè pi rakonte w. An palan de sekrè a, bon, m byen kontan w rive sou pwen sa. An palan de sekrè, Patou pral di m ki sekrè ou menm avèk Bèlin ap kache a. Tout jounen yon sekrè ki pa janm ka devwale. Non, jodi a l ap tou di nou. L ap byen anvi konnen. Ki sekrè, Patou? E pa w pa pale. Sekrè? Ki sekrè sa? Wi, ou menm avèk Bèlin gon sekrè n ap kache, jodi a m anvi konn ki sekrè li ye. Si toutfwa nou gon sekrè nou anvi di m. Sa vle di kounye a la, e nou menm ki gen sekrè, se pa ou menm. Ebyen kale fin mete nan bouch nou, ou fini. An palan de sa, an nou pale de Bèlin nan non. Ou gen yon kat memwa nan men? Mwen m pa nan koze Bèlin la, se sekrè a m anvi konnen. Nou te ka verifye memwa a pou nou wè sa ki nan. Se pa sa m ap di w demwazèl, m anvi konnen sekrè a. Fò nou gade sa k nan kat memwa a vrèman, paske fò n kenbe l. Toujou nan fout se pa janm ka fini devwale. Sa, Bèlin te gen rezon. Si kat maledve konsa. Antouka pitit, ale, paske m pa vle w nan pwoblèm, m ap rele w pou nou planifye pou nou gade sa ki genyen nan kat memwa a. Ok, ou mèt ale, m te kontan wè w. Hey, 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 hey. Sa w wè? Kisa sa w te di la? De jou ou pa vle bay verite. Jodi a la, lanmò ou lavi. Sa w wè? Verite. M ap di w li. Pale. M ap di w li, m ap di w li. Mwen pale, w ap di m. Lè w te rele m nan, lè w te di m w ap tann mwen tèl kote a, kounye a la. Kounye a kisa? Kounye a kisa? M te anrejistre. Ou te anrejistre? Ki lè w te anrejistre? Pawòl la, Patouchka, lè l t ap di m konsa ke se ou ki te mete men sou li a. Mete men sou li. Ok, dakò. Kiyès ou bay kat memwa a? Ki w anrejistre a? Tara. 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 Kiyès ki Tara menm? M pa sonje Tara sa. Zanman m nan. Zanmi w lan? Ok. Enben, m pral mete w yon lòt kote. W ap lage m? Lage w kounye a? Hey! Lage w kounye a w di la wi? Non. M pral avè w yon lòt kote. Kote m pral avè w la, m pral pran ni Tara, ni menm ti jije nou. ka fèt. La m ap konnen èske ni ou ni Tara ap mouri oubyen nou p ap mouri. Se sa. Oh oh, e pou ale. E pou m ale? Sa w vle fè ankò? M ap ba w bagay la. Bagay la? Wi. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Bagay ki te mande w la? Wi, m ap ba w li. M ap ba w li kounye a. Se paske w ap ba l kounye a? Waw. Sa w ap ba l kounye a, cheri? Pita m ap ba w li. Pita? Ah, se kounye a w ban m bagay la la wi. Pita. Pita? Ok, dakò. M konnen fanm may wi, lè w fin ban m bagay la, n ap fin regle. Oh oh. Talè konsa, m ap vini. Ou pa tande? Mezanmi timoun kote manman nou? Manmi pa la. Manmi m soti. Jan m t anvi wè manman nou. Paske lòt jou m te vini m wè li pa te bon menm. Wi, li pa t anfòm menm. Koz de bagay Patousa. Patousa k pase w menm, eksplike m. M pa konn ki pase m non. Oh. Bon ou ansent Patou. Oh. Pou m tande w ansent, jiskaske m tande mesye a ban medikaman, timoun nan tonbe, tout bagay, kòman ou di w pa konn ki te pase? Yon bagay konsa te pase, epi tout bagay fèt. Men Patou, èske w sonje m te konn pale w, depi sou jan de abiman sa ou te konn ap pran, depi m vini nan kay la, m di Cheline pa kite w mete ti bout bagay ra dèyè sa yo, se bagay sa yo k fè jenn gason wè nan ou, jiskaske yo ba w ansent lan wi. Yon timoun tankou w, jan de abiman sa yo pa t pou ou, ti bout bagay ra dèyè w, hein, yo pa pou ou, w ap mache tou, ou konn rete w ap mache toutouni sou moun. Kòman pou gason pa fè wè, fè pa wè nan ou? A 16 ans, men yo ba w ansent, jiskaske yo ba w medikaman, se sa w te fè w te pran medikaman an, poukisa w te pran l? Poukisa w pa t vin di manman w sa? Ou pa t konnen si medikaman te ka tiye w? Li te ka tiye w wi Patou. Pou te mete manman w nan pwoblèm. Gade gran sè w, m pa kwè li nan fè bagay sa yo. Fòk ou konnen se timoun ou ye, se lekòl yo mete w. Se liv yo ba w, yo pa mete w nan gason. Ou gen laj pou nan gason, gen laj pou pa nan gason. A 16 ans, ou pa ka nan gason a 16 ans. Ah non, bon jan ou tounen ak bagay sa ankò la. On bagay deja fin pase, nou rete la ansanm avèk yon koze, yon koze, yon koze, yon koze. Mwen te deja bagay sa nan kay la, tout tèt an boulvèse nan kay la. M pa ka nan bagay sa chak jou yon terapi, chak jou terapi, chak jou. M pa mete bagay sa ankò non bay m pa mete yo ankò. Enben ok dakò m byen kontan ke ou pa mete yo ankò. E m te pase la m panse manman w te la. Men kòm m pa wè manman w se manman m te vin wè, m te tou pwofite fè ti pale avè w. Men anvan m ale m gen yon konsèy m ap ba ou. M pa konnen si w prè men m ap pale avè w kanmenm. E pou m wè si w chanje vrèman. Paske Chedeline pa kapab ankò, Chedeline fini, li pa ka resevwa ankò. Konsèy pa m pou ou, pa mete bout bagay kout yo ankò. Prefere fè manman w ale nan store achte rad nòmal pou ou. Ale legliz, ale nan jèn. Gon kote ki rele Sinayi, m pa konnen si w konnen Sinayi bò dèyè Tropicana night club la la. Moute nan mòn avèk sak. Ay priye. Tande, jistis Bondye pi fò pase tout jistis. Paske moun nan ki fò sa petèt ke li ka pi gran pase w. M pa janm konnen. Konsa tou li ka menm laj avè m, m pa konnen. Men konsèy pa m, ay priye lage tout bagay nan men Bondye. Ou tande? Ebyen mèsi anpil pou konsèy la. Dakò. Ebyen, m pap rete non paske m di m Chedeline pa la. Oh kouzen kòman w ye la oh. Kòman w ye la kouzen? Anfòm nou la. Ki fèt mennen w la? Ah monchè, se pa jis pa m vin kote w la. Gen bagay m vin esplike w. Pa pase lòt bò a vre. Wi, ou konnen Patouchka te ansent. Li te ansent, sa te fin pase konsa, konsa, li te arive ale lopital, pitit la te vin arive tonbe, doktè te vin arive fè yon lavaj pou li. Men, lè n al lekòl la, toujou gen yon pakèt ti fanm toujou ap esplike, oh, li gen yon sekrè pou l rakonte w, sekrè, sekrè, sekrè. Yon sekrè k pa janm ka devwale. M mande Patouchka ki sekrè, m rele l, m pale ansanm avè l, m mande ki sekrè, li pa janm ka ban m sekrè. M pa konn sa l ap posib pou ou menm, ou te vin lakay la, ou te vin pale ansanm avè l, petèt li te ka di w sekrè, paske mwen m anvi konnen. Ou vle m pale ak Patouchka? Wi, se pou sa m vin kote w la jodi a. Sa pou m fè? Mwen, m pa t konnen si sa t ap posib pou m te ka ale lakay la demen si Dye vle, oubyen m pa konnen kèlkonk ki jou. Lè te disponib la, m te fè lakay la, vre te pa fè rakonte w sekrè a. Non, mwen, m te vle si te fè m aple. N ap pran randevou. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Mwen menm tou, m p ap sòti. Ebyen, ebyen demen si Dye ve. Ebyen, dakò cheri, mèsi davans. Ah, nan lè sòti m t ap sòti, wi. Ah, ebyen, ok, ebyen nou sòti. Ann ale, n ap sòti ansanm. Èske Bondye te kreye fanm pou l sèvi gason kòm kochon bye? Mwen menm Vèjelèn, mwen konn kisa m ye. Koz doulè yon fanm, se doulè tout lòt fanm. Renmen yon nonm sa pa vle di pou l boule menm nonm nan. Rekonpans pa vle pase ti tandrès yo se kalòt kout pye. Non, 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 se pa jan sa li ye. Respekte yon fanm, konnen valè yon fanm. Yon sosyete san prezans fanm se kòm yon vi san nanm. Yo, sou beat sa m pral pete w palè ak tandrès yo. Fè m lès kou prezidan ki o palè. Egzalte yo, se medikaman tout ti doulè. Onore yo, paske yo se kle tout vrè bonè. Si pou ou fanm pa plis yon enstriman sèks pou jete gonm ou, valè pa plis ke lave pase, paske se bon ou. Donk pa fè krent ou ak ou pito pa love li plis. Plis tandrès ak respè m pa kwè l ap mande w plis. Chak fwa m ap imajine pou kon nèg ap maltrete fanm, lave pou ou, pase pou ou, menm pran dife pou grangou. Olye w maltrete l, dolote l, karese l, ba l tout sa l merite. Yo travay bat nay se vre, l pa jwenn sa l merite. Pran egzanp sou manman pa w la, ou ta dwe gen respè pou tout fi. Mwen konnen tray mizè y ap pase anba men nèg ki pa reflechi. Mank de konpreyansyon dèfwa konn kraze yon fwaye. Plis afeksyon ak tandrès rann kè l jwaye. Nou pote bebe 9 mwa nan vant, doulè tranche pa gen rans, san fanm kay la pa gen sans, ke l madanm ou sèvant fò respekte yo, yo gen valè yo, respekte yo. Èske Bondye te kreye fanm pou l sèvi gason kòm kochon bye? Mwen menm Vèjelèn, mwen konn kisa m ye. Koz doulè yon fanm, se doulè tout lòt fanm. Renmen yon nonm sa pa vle di pou l boule menm nonm nan. Rekonpans pa vle pase ti tandrès yo se kalòt kout pye. Non, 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 se pa jan sa li ye. Respekte yon fanm, konnen valè yon fanm. Yon sosyete san prezans fanm se kòm yon. Kòman l ye, miss lan? Donk mwen, e pran swen l nòmal, ou pral sou de pa de relasyon kòl avèk frekans kadyak. Ok, dakò. Èske Bondye te kreye fanm pou l sèvi gason kòm kochon bye? Mwen menm Vèjelèn, mwen konn kisa m ye. Koz doulè yon fanm, se doulè tout lòt fanm. Renmen yon nonm sa pa vle di pou l boule menm nonm nan. Rekonpans pa vle pase ti tandrès yo se kalòt kout pye. Non, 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 se pa jan sa li ye. Respekte. Donk aprè nou te sot lopital la, li pa t santi okenn lòt doulè? Non, li pa konnen. Li te sèl sa ki mwen tou wè li mache mache lòt jou la. Sa vle di kòman w santi a ye kounye a la akoz de lavman ke li te pran an? M santi li nòmal paske m kòmanse santi li nòmal. Li nòmal, li nòmal. Wi. Paske si li poko pa revele m va di ke si li nòmal ou non. Donk mwen kòmanse pran swen mwen. Li ka fè efò kounye a? Wi, ka ale an estaz oubyen an ekstrèm. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Pa touche. Donk daprè evalyasyon nou sot fè pou ou la, e revele ke ou nòmal. Donk ou kapab toujou kontinye pran medikaman ke doktè pwopoze w lan. Aprè sa, respekte dòz lan. Epi tou, piga w sote jou. Konnen si w sote yon jou pandan w pran konprime a, l ap vin varye. Sa vle di ke pa dòz ankò. Donk, lè konsa, si an ka sa ta rive, w a jis rele m, m kapab di w kisa pou fè. Aprè sa, konsèy mwen pou ou, Patouchka, ou konnen sa k rele antibyotik la? Antibyotik se medikaman ki kont enfeksyon. Medikaman pou bwè lè w fè yon enfeksyon ou bwè. Donk, avan ke ou bwè medikaman sa, ou sipoze manje dabò. Paske si ou pa manje, li pral pwovoke malèz lakay ou, konsa tou, li kapab jete w. Ou ka wè moun nan fin pran konprime a, epi san li pa konnen, se konsa ou wè l ap mache pi tonbe. Donk, gen moun konn di oh se sa k fè l sa, non se pa sa. Tout bagay gen prensip nan lavi cheri. E donk, met sa nan tèt ou, depi w ap pran medikaman kont enfeksyon, medikaman antibyotik, ou sipoze. Ebyen, miss lan, e, bon, fò m ba w kòb machin nan. E w ap fè machin nan san jwenn. Dakò, pa de pwoblèm. E mil mèsi, miss lan. Mwen konnen se mwen la pou nou, mwen toujou la pou nou. Lè depi nou toujou gen yon pwoblèm, nou kapab kontakte mwen. Pa gen pwoblèm. Se te yon plezi. Ok, dakò. Bon, bon. Wa m ap imajine pou kon nèg ap maltrete fanm. Yo lave pou ou, pase pou ou, menm pran dife pou grangou. Olye w maltrete l, dolote l, karese l, ba l tout sa l merite. Waw! Miss lan di w anfòm wi a wi. Mwen pa konn ki bagay avè li. Ki koze li ye a? Wè depi talè gade tèt sa sou mwen, m pran tiz mwen. Oh gen. Oh, oh gen la. Ah, poukisa w fè m tout bagay sa yo? Bagay sa yo, tout bagay sa yo. Jan bagay sa bon la menn. Oh, bonjou. Tann mwen. Bon, bèl apou. Relax. Hey, tande, kote Bèlin? M pa konnen. Waw, ou pa konnen. Bèlin nan menm. Ou wè si w pa dakò la? M ap tire Bèlin. Just relax ou menm. Yo, poze. Ok, tout tan fò m te fè w bagay, padone m. Kisa w fè m? Sa w fè m nan di m bon men sa w fè m. Relax. Just relax, ok? Hey, silans!